Nou tande deklarasyon an e m kapab di w yo mete yon pakèt fil bare rezidans prive premye minis lan jounen madi 19 oktòb 2021 an. N ap fè w viv kòman laktyalite a ye, se nèg moto yo ki vin bloke devan pòt rezidans prive premye minis Ariel Henry. M ap raple nou, kòtèj la t ap desann, kòtèj la t ap desann, ebyen yo bloke kòtèj la. Nou devan rezidans prive premye minis Ariel Henry, kote yon pakèt nèg moto vin pale devan rezidans prive a, yo bloke, yo arive bloke kòtèj premye minis Ariel Henry ki te genyen pou desann, ki te genyen pou desann, ebyen kòtèj la arive bloke. M pral fè nou tande deklarasyon nèg moto sa yo ki vini devan rezidans premye minis lan jounen madi, jounen madi 19 oktòb 2021 an. Mesye, sa k pase? Ki sa k pase? Ki pran lari a jodi a? Wè! Depi maten wè si m pa pran lari pitit mwen an pap manje. Wè m kite l lakay la m soti. Mwen, machin nan tounen ansanm avè m, yo di aske pou m peye. E ti kòb m genyen men si pou m bay pitit mwen manje. Si m pa pran lari a m pap manje. Mèsi, mèsi, mèsi. E, mesye, mesye, e, pale avè m. Poukisa nou pran lari a? Nou bezwen gaz! Nou bezwen gaz pou nou travay! Nou pa ka yon peyi pa ka fonksyone konsa! Nou pa ka fonksyone! Nou bezwen gaz pou nou travay! Nou pa ka jwenn gaz pou nou travay nou menm! Non, nou pa ka peye lekòl, nou pa ka travay. Ak kisa pou nou leve pitit nou? Paske pou nou leve pitit nou tankou moun sòt nou. Jan peyi a ap mennen, peyi a pap byen mennen. Peyi a nou pap ka. M ap fè nou viv kòman sa ye. Revandike, polisye sa yo k ap fè sa, epi yo n ap revandike, lapolis ap mouri, nou pa ka jwenn gaz, nou gen madanm, nou gen pitit, fò n chache manje, galon gaz ap vann 1000 goud. Se pou sa nou pran lari a? Se pou sa nou pran lari a, nou pran lari a pou gaz, pou polis, peyi a pa gen sekirite, nou pran lari a pou sa. Lapolis se nou menm chofè moto, yo bay pot chay. Nou menm jèn yo fòk nou revòlte, fòk nou leve kanpe pou nou di atò avè sa, bann kriminèl yo. Nou pa jwenn gaz pou nou fonksyone, fòk nou jwenn gaz pou nou fonksyone. Chèf pa ekri de jan, chèf ekri yon sèl jan. Depi Ariel Henry pa ka bay lòd pou ponp gazolin nan ouvè, ebyen, aprè midi a la tout ponp ap gen dife ladan yo. Mwen, èske moto m viv, m pa ka travay, mwen achte galon gaz 200 dola, kote m ap travay m ap achte gaz 200 dola, kote m ap travay? Fò yo kite peyi n mache, nou pa ka fonksyone, e chofè moto k ap chache lavi nou ye, nou pa konn kenbe zam, nou pa p achte galon gaz 1000 goud ankò, fò yo kite peyi nou mache, gaz nou bezwen, depi yo pa ban nou gaz, n ap boule ponp yo, n ap boule ponp yo. Se pou sa nou pran lari. Mwen menm gade, m gon moto nan men m, m ap peye 600 dola chak samdi pou m ap achte galon gaz 1000 goud. E m gen madanm, m gen pitit. Pou vòlè yo kite peyi m mache. Sispann kraze peyi a, e Ayisyen nou ye. Mèsi. Se konsa nou an dirèk depi devan rezidans prive premye minis lan, kote anpil nèg moto debake jodi a vin fè revandikasyon yo pase kote y ap mande premye minis Ariel Henry se pou l kapab rezoud pwoblèm gaz la. Pase pwoblèm gaz la koz pitit yo pa ka al lekòl, pwoblèm gaz la koz machin prive pa ka mache, pwoblèm gaz la koz anyen pa fonksyone nan peyi a. M ap fè nou viv kòman sitiyasyon an ye devan rezidans prive PM Henry jounen madi, jounen madi 19 oktòb 2021 an. M ap lèse nou wè kòman sitiyasyon an ye. Se anpil anpil moto ki lan lari a, yo estasyone yo lan lari a. E genyen galon lan dèyè moto sa yo e yo pran lari a nèt. M ap raple nou se devan rezidans prive premye minis Ariel Henry etan Miso. E kòtèj la ta pral derape pou l desann. Se lè lan moman e nèg moto yo parèt, ebyen yo bloke, yo bloke kòtèj la. Yo bloke kòtèj la, tout kòtèj la oblije kanpe devan rezidans la anlè, men yo pa ka desann lan wout la pou l fè chimen l. M ap moutre, m ap lèse nou gade kòman bagay la ye. Sa k pase la? Nou bay vag? Vòlè yo ye monchè, vòlè! Gyèt manman yo! N ap boule, n ap boule plis pou demen si Dye vle. Men pou jodi a nou bay vag? Jodi a nou bay vag, nou konn kote n ap rive. Ok. La. Nou pa bezwen zam, nou bezwen gaz pou nou fonksyone. Nou bezwen sekirite. Vòlè yo kenbe nou, yo maspinen nou jan yo vle, yo fè nou sa yo vle. Nou gen pou nou kanpe. Sa yo wè n ap fè la, chay la dèyè. Nou menm nan e moto nou t zam nou. Moto nou t zam nou, nou nan moman nou bezwen gaz nou pou nou fonksyone, pou nou. Trè byen, trè byen.